tansyon sou ou, man. W ap fè grimas, w ap fè m kriye, man. Ah, monchè, silans, monchè, man. Ah, gason w ye, man. Sa monchè ap fè m la, man. My nigga. Oh. My nigga. Ki non grann ou ankò? Jovika, my nigga. Jovika? La se Natacha, yon non timoun ki la, wi. Oh. Ah, monchè, ah, vwazen, monchè. Pa fè sa, vwazen. Ah, vwazen, met gason sou nou, man. Pa fè grimas non, man. Ah, monchè, vwazen. Pwoblèm mwen genyen, man. Se jou grann mwen mouri ankò. Ki jou grann ou mouri, vwazen? Fason l mouri an osi. Ki fason l mouri? Grann mwen mouri depi nan vant manman l. Ah, monchè, vwazen, ou pa m pa nan. Monchè, met gason sou ou. Ok, grann. Ou menm met blòdè sou pou. M te pase wè w, grann. Devan, papa. Grann, sa va? Fout bagay, man. E nan sans sa m ka fè w met gason sou ou. Grann mwen, grann pa m li ye, bò. Ah, monchè. Se plenyen pou m plenyen nan pye l pou l ban m yon boul, wi. Menm kontwòl kote pou m fè di. Sa fè 3 fwa n pase nan Nou pase la deja, men nou p ap vin pèdi nan simetyè sa la non. Ou menm tou wi, men nou bay pwoblèm men. Nan kriye. Pa fè m sa, pa fè m sa, pa fè m sa. Nan kriye men, nan kriye kounya la. Wi, tande, veye w anba wè. Men se kote pou n pase kounya, vwazen m te di m pa fout. Ou ka fè kòlè men. Kote pou n fè kounya ye men. Mwen m vin pèdi la, men m pa depoze mwen. Kèt. Ah bon. E nou pa ba nou direksyon. Ah. Bon bagay. Kòman sa ye? Oh, ou santi bon wi frè m. Nou nan zòn nan lontan la, bòs. Nou pèdi. Se grann mwen te vin ba yon ti salitasyon. Wi. Epi nou gen prèske 6 è de tan la. Wi, n ap mache la, nou antre byen pwòp wi, men se soti a, nou pa wè kote pou nou soti. Ou konn simetyè a anpil. Ah, mesi, ann ale. W ap ba nou yon pasaj. M pral ba nou wout la. Bon, bagay l ap jere nou. Non, m ap ba nou pòt, m ap ba nou kote pou chemen an, m ap ba nou chemen an. Ba nou chemen siksè a, bòs. Soti nan simetyè sa se yon siksè l ye pou nou. Alèz, alèz. Wè tout trip mwen la, prèske. Nou genlè la lontan, wi. Oh! Si nou la lontan. Nou prèske gen yon jounen la. Mesye, nou genlè pè tou. Si nou pè pou bagay! Se yon bagay ki grav wi, simetyè sa. Simetyè sa se yon bagay ki grav. Li grav anpil anpil. Wè mwen menm, m p ap kache pale nou, men mwen menm, m te konn pa pase la lè m te vivan.